yon ti jan di, men m ta pral pi lwen. M ta bouyi l manje. N ap pran ti tande l toutalè epi n ap tounen avèk Blacky. E va jis New York wi, voye videyo a pou mwen. Jis M pap gade l ankò. Va voye videyo a pou mwen. Gade l. M ap gade l ankò. M vrèman enterese. M vrèman enterese. Vava annik voye videyo a mwen, m gad videyo a dlo sot nan zye m. Non, m pap gade l ankò. Cheri, m pap gade l. Koze lejitim defans lan. Nou t ap fè deba a lekòl la nan fakilte de dwa a. Nou live, nou ap soti nan live la. Mwen menm, m pa pran moun pale de bagay sa. Wi, kameraman an off. Se pa dwòl. Ok. Se nan djak la. Bon, mwen se mizik la poko kòmanse. Ah, se de bagay ki t ap jwe. Jwenn, jwenn. Non. Jwenn te la, erezman. Ou mete l twòp, li vle di ou mete l twòp. Non, se pa live m ap fè. Wi, e live. Ki vle di met poz lè n ap pale. Non, pa gen poz nan live. Rap rete rap, live rete live. Pa gen poz. Sanble yon déyès. Sa se pa mwen menm, dézole. Jisteman. Kiyès ki cho? Zoom manman pou mwen, zoom manman. Aye, bas pa. Se move, men non sa. Zoom manman mwen, voye pran anlè. Wi, voye pran anlè. Gade kameraman. Gade kameraman. Voye pran anlè. Wi. Pa pran randevou ankò. Fè jounen w, konnen Wi, sèl kameraman. Yo, yo, pow, pow, pow. Ou live la tou? Live, wi. Nèt. Pa aksidan. Pa janm live. Pa janm de wout live. M ap pran tou, wi. Back! Regarde. Regarde. Sa w seye konsa? Sa w seye? Ah, sa mwen, sa. Ki ka flè? M pa ka tande a. Pa tande mizik sa pou tande. M pa ka tande salopri a monchè. M tande kaka. A fè m soufri. M tande l wi. Li tòtire m. Ou konn yon sèl pitit m genyen, m pa ka fè ankò. Sa ankò. M pa ka fè ankò. N ap manje misye. Wi. Misye kenbe pa vwa l la, vin fè tout bagay pa l la la. Bon dènye videyo m ap gade. Sispann. Misye ap fè konsiderasyon. Avan videyo la, avan videyo la. Jodi a? Ok. Kounya, kounya? Mikwo, mikwo. Nou va jwenn doktè toutalè, men Baky, ret 4 minit la men non. Pa gen pwoblèm. Pou m mande w, kisa k pouse w ekri yon mizik konsa? Ah, kèk moun ki pa vle wè l. Non, e pa sa. Non, se yon istwa vrè, m gon ti dam m te byen avè l, sa gen 10 an. And yon bon maten, m leve, m al sou Twitter, epi m wè l ap avwe yon pakèt bagay ki te konn ap rive l. Donk, li vin gen 31 an kounya, l ap avwe se de bagay ki te konn ap rive l lè l te gen 12, 13 an, kote yon bòpè l te konn ap vyole l. And lè l ap di manman l sa, manman l pa t janm vle afwonte bòpè a, just paske se bòpè a ki te responsab fanmiy lan. Li te bòs la. E li ki te bòs la. Donk, li viv ansanm avè l, and li te toujou pè, li te toujou wont pou l ap pale de sa, and sa te fè l vin kòmanse pè gason tou. Sa fè l vin tankou, vin brit ansanm a gason, depi yon gason ap pwoche l, kòmsi se tankou yon pakèt bagay vin nan tèt li. Yeah, donk kounye a, a 31 an, e lè sa l resi ap avwe bagay sa yo, and m ap li l, and mete m nan plas li, koz se te nan menm epòk kote yo te vyole ti dam Petyonvil la tou, timoun nan. Donk m wè sa k ap pase konsa, epi m wè moun pa tèlman fè bri ansanm a sa jan pou yo ta fè l. Ou konprann, pa egzanp, nan moman fout, m ap pale de foutbòl, paske w la make sa k vin nan tèt mwen premye, m konnen ke bri ayisyen fè ansanm avèk foutbòl, m panse ke yon sijè konsa pou tout moun sa yo k ap viktim, paske lè m fin lage videyo sa, si m ta play seri de moun k ap voye voice note mwen kijan yo menm yo viktim ke yo pa menm ka pale de bagay sa, se bagay ki ekstraòdinè. Yo estime ke ou te la voix des sans voix. Ben wè. Donk, m wè pawòl li la, men poukisa moun pa janm vrèman mize sou sa pou yo menm pou yo al eseye defann moun sa yo, pou ba yo fòs, pou yo ka jwenn sipò moral e petèt ede yo jwenn jistis tou. Koz gen anpil moun ki pè, paske si paran yo pa t tande yo, kiyès k ap tande yo, ou konprann? Donk, m panse ke. Yeah, and m tande, gen yon moun ki fè m konnen ke gen yon ti dam 17 ane ki nan Tigwav ki pote plent toutswit apre mizik la, yon bagay ke li konn ap sibi. Donk, m panse ke sa plis ke yon mizik, donk mwen m vrèman fyè de travay la. And m espere ke tout moun, m pral kreye yon platfòm tou, e jan zanmi an pale a, pou n ka eseye gade kijan n ka sipòte moun yo. Mwen pa ki m ko, men m te konn pase mizè tou, brèd. Yo te konn vyole w tou? Bill Gates, tout lè Bill Gates sa kòmsi yo konn avèk manman m, brèd. Bill Gates ap, non serye, Bill Gates ap ban m kou men. Li te pi renmen pi gran frè, pi gran frè m nan, men. Bon, m ka, bon, m gon mak nan do Bill Gates. Bon, Ou pa pote plent? Lè m al pote plent pou bagay sa, ou konn, ou konn. Li pase dwa w fò, ou pa pote plent. Ofèt, ki kritik sevè ou resevwa pou mizik la? Bon, kritik m ka, bon, se plis moun dwa yo. Men menm, se plis moun yo k ap di m non, se non, wè, sa pa lejitim defans, men m son reyaksyon, men m son, men li, yo di ke lè m rive nan mwen moman m ap chante yo m koupab, si son lejitim defans, yo di m non, sa pa lejitim defans, yo vin nan dwa dapre latik sesi, sela, men sa l ye. Men men m di, men, ok, men, m dakò. Lè atis la ap ekri, e fò moun yo konprann tou, atis la pa metrize tout chan yo. Donk li menm, e gon, li menm kòm moun li eksprime. Bon men plis bagay pou yo ta prete atansyon sou li an. Sa Baky fè a, li pa li al sou afè ke lejitim defans la, alòske se sijè a vrèman se afè. Yo ekate de sa. Se sa, sitou ke misye vini an asistans a yon moun li estime ki an danje. Wi, pitit li an danje. Wi, pitit li an danje e li temwen. Pa egzanp, nan yon pwosè, pa egzanp, kote Baky yo t ap jije l anndan mizik la, ap gen anpil ekskiz sou sa Baky fè. Mwen menm, si m ap defann Baky kòm avoka, m ap jwenn yon tip sitiyasyon atenyant pou m montre kisa ki ka pouse Baky fè yon zak konsa. Donk, Non, mesye, fòk. Bon, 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 ban m eksplike nou yon bagay brèf. M te nan yon deba ansanm avèk 2 avoka. Youn ki t ap defann mwen, lòt la te kont mwen. Li, e sa k te kont mwen an di m konsa ke m pa t gen dwa janm tire moun nan paske vyòl pa tankou e kòmsi se pa mouri timoun nan ta pral mouri. E sa l di m, li di m se pa tankou se on mèt ke moun nan t ap fè. Sa, e pa se, non, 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 teknikalite. Non, non, e pa menm sa, non, non, non. E kòmsi li di konsa ke timoun nan pa t ap mouri ansanm avèk vyòl la, donk pa t gen. Non, misye, moun sa pa fè dwa. Men m te vrèman. Moun sa li majè. Non, moun sa li majè. Li di konsa te. Vyòl la, dayè, vyòl la. Le viol n'est pas un crime. Wi, c'est un crime. Selon atik 218. Wi, non, kòmsi apwòch avoka. Wi, apwòch avoka. Non, atik 278 et suivant. Kòd penal, li trete kesyon sa. Wi, mèt Edmond. Wi, mèt Edmond. Nou ka ouvè kòd la. La, la, la. Li la sanse. Sa ou la, ou nan domèn ou. Vous avez la parole. Wi, bon, m panse sa fè anpil deba. Kesyon Baky di lejitim defans, li pa lejitim defans, men li menm li wè l konsa. Se yon reyaksyon. Se tout sa ki fè deba, ki fè bote ak cham mizik la. Donk, pa gen pwopòsyonalite, pa egzanp, moun nan pa, pa egzanp, ki te nan videyo pa t gen zam nan men l. Men misye vini an asistans a yon moun ki an danje. Li e anplis se pitit li ki di l ke li konn sibi pratik sa yo deja. Petèt ke tire l la se pa t meyè mwayen an. Misye te ka metrize l nan pou l al pwouve zak m ap fè a devan tribinal. Men misye rive li fè li nan sitiyasyon sa a. M pa kwè misye ap jije. Misye, se vre misye ap jije pou omisid. E kounye a la, èske se omisid volontè avèk premeditasyon? Bon, poukisa pa fè deba sou lòt bagay la pito ke sou sa? Se sa. Se deba vrèman. Sijè a se sa l ye. Sijè a se afè de bòpè, de papa, de zanmi paran, de k ap abize de timoun. Se sa sijè a ye. Gen yon oditris ki ekri la, li di, ou konn lasyans ou gad tande yon mo k ap pale nan radyo a. Gad ton moman, gad ton moman. Men m ap di n se pi gwo aktè pa m, li aksepte jwe wòl sa, m ka di ke misye mete yon wòl frajil, li mete imaj li. Wòl frajil sa, monchè. Ou ti yon sachè dlo dèyè nèg la lekòl se yon eponj, monchè. Non, men li mete imaj li an je, donk m panse ke si gon moun pou m remèsye pou videyo sa, se Max Havalier ki te reponn prezan, ki, ou konprann, li konsakre yon karyè pwofesyonèl, li gen imaj li, li gen menm moun ki pral fè yon bagay konsa. Donk, m panse sa ki enpòtan, menm si n ap fè deba sou sa, men sa ki pi enpòtan, se sijè a, pale de sa, tankou ankouraje moun yo menm ki sibi sa pote plent, epi konsa nou menm, pou n kreye yon platfòm tou pou just pou n ankadre moun sa yo tou pou yo ka jwenn sipò moral ke yo bezwen, epi tout sa, m kòmanse jwenn yon pakèt ave, moun ki ap avwe yon pakèt bagay, men m pou kò m, lè m di m pou kò m, sa vle di m pa ka fè, gen anpil bagay ke m pa ka fè, donk m bezwen anpil moun vin jwenn mwen, kit se psikològ, nenpòt sa l ye a, just pou n ka eseye ede moun sa yo, e nan fason n kapab. Ok. Bon, mèsi anpil. Ofèt, ou pa depanse anpil kòb pou videyo a, non? Pa twòp? Videyo, videyo konsa, mezanmi. Dayè, CJ se Gwadloupeyen li ye, se Gwadloup l ap viv. Lè ale an Frans, sot, CJ sot an Frans, vin al. Bon, la, misye pa ka pran moto, vin. Donk, gen depans ki fèt, men lè w bezwen yon travay byen fè, yon travay pwofesyonèl, ou oblije fè l. Donk, mwen vrèman satisfè. Kòb ki depanse a, m pa gen pwoblèm ansanm avè l, kòz m jwenn rezilta ke m bezwen an. Epi anpil sponsor kòmanse ap rele tou, donk. Wi, non, non, wap. Wi, bay sponsor, sponsor ap pase dèyè koupab. Byen pase. Byen pase Ti Joe. Wè, wè, wè. Bay pandan wap pale la, se Fontenn ou. Vwala, vwala, bon, ti bagay nou. Bay wa klere men. Vwala, bon, ti bagay nou. Baky, mèsi anpil, brother, epi kenbe la kòm jèn gason. E ou toujou gen 22 ans, non? Ou gen 4 ans depi w ap mande si m gen 22 ans. E pou l di w li gen 26 ans. E ou gen 6 ans, ou gen 6 ans pa janm ba l bon repons la. Ok, brother man. Mèsi anpil, mèsi tout moun ki te la, mèsi tout moun ki te branche, anpil love pou nou. Alright. Plis love pou ou. Men nèg ki tap filme a. Gade bèl moun non plato mesye. Pa pale bro. Mèsi tout moun ki te branche. Mwen renmen n anpil. Ret branche pwochen live la. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi pou mesaj yo, mèsi, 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 mèsi. Men aktè a. Yo, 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 yo. Talè, talè. Anpil love. Bye bye.